De bon zanmi. Se yon nouvo feyton Maximum Style Production pral prezante ak tout fanatik li yo. Mezanmi rete branche, youn di lòt, ann rasanble jis pou n kapab swiv feyton sa de kòmansman jiska lafen. Atis k ap gen chans pou patisipe nan feyton sa se Jean Heller Claminat, genyen Gisman Fortuné, Joseph Béatrice, Vladimir Larose, Marie Love Figuela, Mike Johnny Domis. Anndan feyton sa n ap jwenn anpil bèl bagay, anpil leson moral. Si nou vle wè kote de bon zanmi ap viv trè byen, oudimwens kote ki gen erè lè de bon zanmi ansanm, m envite nou swiv feyton sa. Maximum Style sa pa nan jwèt non! Afè dlo kann nan ou vin la, vin la ap chita la chak maten se nan dlo kann nan. Wè ma wè, ou gen rezon poutèt anndan m pa gen anyen pou m ba ou pou w manje. Men mwen menm depi maten m poko pran anyen. Tòg, m pa renmen tòg, se lajan m renmen madanm, pa banm yon konsèy ankò. E zanmi m ou ye depi lontan pa vre? M la pou m ba w konsèy. Ou ka nan fènwa, epi mwen menm tout kote ou wè fènwa mwen ap met limyè pou ou. Ou konnen pou sa? Wi cheri m konnen sa, men ou konnen depi se lajan. Ou wè lè w ansanm avèk yon nèg l ap depanse pou ou dwe respekte sa. Ou konnen sa? Ou p ap wè l. Tout sa w bezwen nèg la ba ou, ou dwe respekte sa. Bon menm kòb nèg la pa t ap ba ou, depi w te gentan t ap viv anndan kay ansanm avè l, ou dwe respekte ak tout sa l fè w. Mezanmi yo toujou di manje lajan chango fò w peye chango anndan feyton sa nou pwal wè si se vre si manje lajan chango fò w peye chango medam fèt atansyon wi kap manje lajan mesye yo mal hahahaha.